M ap salye chak moun k ap gade videyo sa nan moman sa kounya la. E nan videyo sa nou pote pou jodi a, nou pral montre w kòman ou kapab pase akò. Kòman ou kapab pase akò. Pa egzanp, lè w kòmanse nan akò do e jiska akò si. Pa egzanp, akò do, tout akò do, ou kapab pase, pa egzanp, nan yon chan, ou pase akò do, ou pase avèk akò sòl, ou pase akò la, ou pase akò fa, ou pase akò mi, ou tounen nan la, ou pran re, ou pran sòl, epi ou pran do. Sa a se pakou relatif la. Pa egzanp, lè w pran mi, lè w fin pran mi, w ale nan la, ou pran re, ou pran sòl, epi ou pran do. Se tout akò sa yo kapab pase nan do, pa egzanp, lè w ap chante yon chan. Lè w ap chante yon chan, gen chan ki mande mi an, konsa tou genyen ki pa mande l, ou jis fè la, ou fè re, ou fè sòl, epi ou fè do. Sa se pou akò do. Pa egzanp, lè w pral pran akò re, lè w pran akò re, ou pran re, ou pran la, ou pran si minè, si minè, tande byen, sa se si minè relatif de re. Apre sa, ou pran sòl, ou kapab pran la, apre sa, ou pran re. Re, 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 sòl, la, se 3 nòt prensipal de akò re. Gen diferans ant akò e nòt. Sa a se akò. Yon grenn se nòt. Pa egzanp, yon grenn, yon nòt re. Avèk akò re, nòt re avèk akò re se diferan. Gen akò re, se lè w pran 3 grenn nòt sa yo ki fòme yon akò. Men lè w pran yon grenn sèlman, se nòt. Pa bliye sa, akò re, 3 nòt prensipal, 3 nòt prensipal se, 3 akò prensipal yo se re, sòl, la, epi re. Relatif la se si, si minè, paske relatif toujou minè. Re, e si, pakou relatif la, ou kapab vin fè mi, minè toujou, epi ou fè la, epi ou fè re. Ya, men yon teknik ankò e ou kapab jwenn relatif la byen fasil. Byen fasil. Men kòman? E lòske ou pran akò re, ou bezwen relatif la, ou jis fè re, ou fè sòl, twazyèm sa ou pral, twazyèm akò ou pral fè a, se relatif la, se sa. Depi ou fin fè son, ou fè son sa, w ap jwenn relatif la fasil. Sa se relatif la. Ok, akò re. E pou videyo a pa twò long, e nan yon pwochèn videyo, nou kapab jwenn akò re e akò mi. Nou sot ba w do, re, epi nou pral kontinye avèk ou avèk akò mi, fa, sòl, la, epi si. Menm jan nou sot ba w akò re a, nou pral ba w tout lòt yo nan yon lòt videyo. Mwen espere ke ou va gade videyo sa a avèk anpil atansyon e byen aprann tout sa ke nou sot di w la, epi w ap kapab avanse e ou va avanse pi lwen. Dakò? M panse ke nou va kwaze nan yon lòt videyo. Dakò, mèsi.